pèmèt, ki bay ekip la yon ti asiz teknik an plis. M ap fè yon konparezon Neuer, Ederson. Atansyon. Kòm gadyen, Ederson pa ka menm nan konparezon a Neuer. Pa gen dout. Men, mwen kwè, e m te di sa avèk Kervens, Ederson se pi gwo gadyen je o pye m pa janm wè. Ederson pi fò ke tout moun. Poukisa? Foutbòl la bay yon pakèt gadyen ki bon avèk pye yo. Wè m di, gadyen pou gadyen, Neuer pa ka nan konparezon avèk Ederson. Neuer kòm gadyen se dènye paj, dènye lèt nan liv la. Ederson se yon bon gadyen pa plis. Men gen de aspè tou, Ederson se dènye paj nan liv la. Nou wè yon pakèt gwo gadyen avèk pye yo. Edwin van der Sar li menm ki sòti nan lekòl olandèz la. Nou wè Onana jodi a, nou wè Marc-André ter Stegen, men e nou wè Manuel Neuer ki se paj liv la tou. Si Manuel Neuer nan dènye paj nan liv la tou, men Ederson se dènye lèt la. Poukisa m kwè Ederson se yon meyè gadyen jeu au pied? Lè moun yo tande m konpare Ederson avèk Neuer, yo poko tande au pied. Gen de moun ki sot sou chèz tonbe wi, yo di Bertinie genlè bwè bikoul. Non, avèk pye. Ederson se meyè gadyen jeu au pied. Neuer, li pèmèt ou jwe wo vre. Neuer gen kalite pas, men mwen kwè avèk pye Ederson mennen, li mennen l pi lwen. Kalite pas an dyagonal avèk yon dozaj dènye limit. Mwen toujou, si yon moun bezwen gade nan ki dimansyon avèk pye Ederson Extra, al gade yon match Paris Saint-Germain, Manchester City, kote se devore Ederson devore Paris Saint-Germain. Li fè de seri pas an dyagonal ki manje Paris. Kalite pas dyagonal li yo. Li genyen de seri varyete pas, ni se nan pas fwontal, ni se pas aksyal e ni nan oryante jwèt la. Non, jeu au pied. M gen anpil respè pou Manu Neuer. Ou wè m di w se dènye paj. Mwen gen anpil respè pou Edwin van der Sar. Mwen genyen respè pou Marc-André ter Stegen. Mwen gen respè pou Onana. Men avèk pye, Ederson genyen plis sûreté e li genyen plis varyete. Neuer moute wo, li pèmèt ou genyen yon libero an plis. Li pèmèt ou genyen ou genyen jesyon balon an, men Neuer pa genyen kalite pas fwontal yo. Neuer pa rive nan dimansyon pas dyagonal yo. E lè l ap fè pas andan vant teren an rasòl. E menm lè ou lateral dwa oubyen lateral goch, w ap fè yon pas pou Ederson pou l tou oryante jwèt la. Se ekstraòdinè. Ederson pa sèlman fè pas lateral, fè pas aksyal avèk yon pureté teknik. Li pa sèlman fè de seri pas an dyagonal, de seri pas fwontal, men li kòmanse oryante jwèt ekip li a. Moun yo, li pi fò. M tande oryantasyon. Paske pa egzanp, lè y ap fè pressing sou yon jwè e pou bay Ederson balon an, si w ap jwe a goch, li tou oryante jwèt la adwat. Si w ap jwe adwat, li tou oryante goch, jwèt la agoch. E pandan l ap oryante l la, li fè de seri pas fwontal nan do ekip advès la, se fenomenal. Ederson fè de seri dyagonal avèk yon sûreté, kit w ap jwe elye dwa. Li pozisyone l an pozisyon de aryè santral goch, wè m di an pozisyon. Mwen di l pozisyone l an pozisyon de. Pou m di w li an pozisyon de aryè santral goch, li fè de seri dyagonal ki fann ekip yo pou l al jwe elye dwa. Manuel Neuer se cute, men dimansyon tout varyete, sûreté Ederson genyen, pou mwen Ederson se pi gwo gadyen jeu au pied ke m pa janm wè. San m pa bliye, nan kay la, gen Manuel Neuer. Manuel Neuer pèmèt ekip li jwe wo. Manuel Neuer genyen kalite pas, men Manuel Neuer pa genyen tout varyete sa yo. E Manuel Neuer pa rive nan dimansyon oryante jwèt la. M pa konnen si ap gon lòt, men nan sa m konprann e ti kal konpreyansyon m sou jwèt la, e sa m konprann sou gadyen k rele Ederson avèk pye, li difisil pou di gon gadyen jeu au pied ki pi bon ke Ederson. Men kounya, si m nan pawòl, gadyen pou gadyen, Manuel Neuer chita nan Hall of Fame. Hall of Fame ki pa gen twòp moun pou antre ladan konsa. Hall of Fame Buffon, Hall of Fame Casillas, Hall of Fame Arenye Nwa, Lev Yashin. Lè l fin chita nan Hall of Fame nan, se anba yon ti pye bwa n ap mete Ederson kòm gadyen. Men! Jeu au pied! Lè Ederson chita tou nan Hall of Fame, Manuel Neuer, lè Ederson chita sou twòn nan, Manuel Neuer chita la wi, men lè Ter Stegen ap parèt, lè Onana ap parèt, li di, eh, ki moun sa yo? M panse ke se yon bèl deba, m raple m te fè deba sa avèk Kervens, kèlkeswa moun lè gen tan ki vle fè deba Manuel Neuer, Ederson jeu au pied, m ap tann ou, mache a blòk ou pou vin defann Neuer, e mwen m ap tann ou, m ap prepare tann nou, paske gen de moun ki p ap dakò, men pa gen gadyen o mond nan kesyon jeu au pied, m ap mete sou gadyen brezilyen an paske gen twòp bagay kay gadyen sa. Sa Ederson ap fè a pye l nan oryante, nan fè pas fwontal, nan fè pas dyagonal, de seri pas aksyal e depi an defans li pèmèt ekip la gen yon ezans. E yè si Brezil pa t gen twòp long bal, malgre m gen respè pou Marquinhos, li pou bokou tou wi avèk Ederson lè balon an rive nan pye Ederson nan defans ki ba Brezil de se pou sa etone w pou yon gadyen osi lwen epi li bay ekip la yon ezans.